frè Silfa. Fè bak, fè bak, mesye, fè bak. Pèmit kondwi m. Peti frè Silfa. Pèmit kondwi m. Komisè, komisè Silfa. Sa l ap fè a, ou ba l papye a. Pèmit kondwi m. Mezanmi, yon ti mosyon. Ou pa nan kay la, mwen pral bay manti. Pa bay manti. Mwen moun pa ka ba w manti ou menm. Kenbe sa. Kot nèg vle fè chiklèt la pou li a? Ou genlè pa itilize l. Kot po a? Ou genlè te gentan jete po a. Depi talè w ap filme ou pa jwenn anyen ou menm. Sa nou wè sa ye pèp la? On ti bout pa papye. On ti bout katon. Ah, men misye fè. Men misye fè. Chèf, al ekri nimewo vin foure l anndan zye m. M gon bagay m pral ba ou demen si se pou ban m kòb. Nimewo telefòn mwen? Yeah. Pou m ka, si m pa jwenn ou la pou m rele w pou w ka ban m sèvis. Apre, apre, tann, ele dèyè lòt travay. Se li k ap mande papye a. Se sa li menm. Kot plim nan, plim nan. Non, pa bezwen ankò non. Bon, nan te gentan fin nan pòs bagay. Junior, chèf, men mwen, m la. Give me a... Kot plim nan? Kite l fè sa l ap fè a. Kite l fè sa l ap fè a, mesye. Kite sa. N ap detounen nèg la, mesye. Kanpe la. Ki bò bèl ti katon an la? Delma konbyen? Ou pa sonje? Mwen se djab la ki gentan kaka lajan. Ok. Sa e nimewo la chèf. Si yon moun fè w fè 10 goud, konbyen kòb w ap ba li? 10 goud? E kisa m mete l konsa? Non l twòp. Li sipoze pran plis pou l ban m mwens. 4 goud. Lè fini m ta talè, tann mwen, ban m ba misye ti bagay li a. Mwen misye ap fè goud. Se pou goud mwen, n ap fè goud monchè. Nou ka fè goud. Nou ka pase goud. Ki bò an Dèlma? Site non. Ankò. Ankò. Soufle sa 3 fwa. Oh, bout sou Afrik. Kot ti papye a gen non nan? Fon ti eskize silteplè moun mwen yo. Pa pale, swiv, e pratik teyori m fè, poze w. Èske w prè pou jwenn kat ou a? Èske w prè? Di wi! Di wi ou prè. Wi. E di w bon! E di w bon! E di w bon! e bon, e bon. E bon. E pa byè a, cheri. Li gentan chache objè nou deja, ranje kò w. E bon, e bon. Gade, m gade. E bon sa. E di mete w prè. E pa mwen menm ou pral bay kòb. Sa espri yo pral bay kòb. E pa mwen k fè kòb. Ba sa. Ey, talè, talè. Ki espri m pral bay kòb la? E men kanpe la non. Kanpe la, ou mèt sezi. Ok, si m pral retire chapo nan tèt ou a. Retire chapo. M pral moutre w moun pou di m si w rekonèt moun sa. Pèp la èske n la? Wi. Men li, e di. Wap fè nou? Ok. Pèp la! Kiyès moun sa? Byen gade! Kiyès moun sa? Ou filme misye. Gade! Tout moun byen gade! Tout moun byen gade! Pa nan fo ti mamit nou menm. Ok, banm flamon Edi. Edi, lè m di w pral bay espri a kòb la, men nan ki fason? Se pa mwen menm ou pral bay kòb, paske se pa mwen k rale l. Banm flamon. Kiyès m pral bay kòb? Men pa djab m pral bay kòb la. Pèp la men kijan m fè l. Kat elektoral la m rale l on jan. Paspò yo ki pèdi m rale yon jan. Pèmi kondi yo ki pèdi m rale yon jan. E konsa m travay. W ap pran 121 dola w ap mete l nan men w. W ap leve men w konsa. W ap di espri a mèsi pou kat ou. W ap soufle l. Espri a pran kòb li, kat ou ret pou ou, degaje w. E nan sans sa m ye la. Ou fè, ou fè, ou fè, ou fè, ou fè. Ou fè, ou fè. Chèf, m pral sèvi w la, e ou menm ap tou sèvi pou w ale, anpi tou pou w aranje w wi. Gen premye, gen maryaj, gen katchif. W ap aranje w pou w fè sa w ka fè. Aprè lè w fin fè kòb ou lage kòb sou mwen. Sa fè ban m kòb tou. Gade, ou pa gen kòb? Di m sa, di m ou pa gen kòb monchè. Soufle sa 3 fwa, e pa pran m ap reprann. Soufle sa. Soufle sa 3 fwa. E di e bèl bèy, men li wè bagay la twò rapid. Gade, di pa gen kòb. Papye a, papye a. Li pral ba w kòb. Li ba w pou kòb. Peze la, Edi. Pou kòman sa w pè? Sa w santi? Vire l. Vire l. Moute l. Moute l. Sa w santi? Moute l. Sa w di a e kat ou a. Pran nimewo m lè w prè pou w rele m pou w di Junior prè. Bon kat ou a. Wi, konsa. Pran plim nan. Konsa kounye a m pral pale avè w. Ban m plim nan.